Kèt mesye. Depi avan la mesye, m gon razè k ap touye m la nan peyi mesye. M pa kote m ta jwenn yon moun, kote m ta jwenn yon vye 500 goud la non mesye. M gon razè la mesye. Kèt, menm chen m yo pase m nan moman la. Se si m tande yon bagay fè kleng nan, ou mèt konnen se grenn dan. Kèt. Oh! Rete. Rete! Gad kot Kendy ap dòmi mesye. M wè kòb nan pòch li wi mesye. Ah! Mesye, m genlè sove. E si se pa Jezi k voye m, se Bondye. Oh oh! Gade tenten, gade tenten. Kongula nkumu kiloko monya. Nga bwa ya maya nkumu. Boya nkumu bwima le poso saleni bwima le antuni. Boya nkumu bwa le a carotte. Nga sabele votele luo bwima savwani. Bwima savwani. M wè bèt ki t ap poze sou w la talè a la. M vin la. M etire bèt la pou w la. Mesye, m pa wè w menm depi avan mesye. On bèt m wè poze sou w la, m retire l. Bon, sa m fè, sa m fè, Kendy, sa m fè? Sa m fè? On ti dòmi m ap fè la, oubyen sa, bon, m pa gen sou mwen non. Kot telefòn mwen ki la? Non, telefòn nan, e pandan m ap retire bèt la, m pa t vle l tonbe, men telefòn nan, men ni. Kòb la ki te nan pòch mwen, ou pa t vle l tonbe tou? Men, kòb, ou pa t gen kòb sou ou non. M pa t gen kòb sou mwen? Non, ou pa t gen kòb sou ou non. Enben, m fouye w, m wè si m jwenn kòb sa k pa. Non, ou pa bezwen fouye m, tout sa pa bezwen rive la. Non, sa son 1000 goud toto m te voye m al achte kay matant mwen. On 1000 goud toto m te voye al achte kay matant mwen. Tankou nou menm, moun pa ka fè yon ti dòmi nan lakou. Moun pa ka dòmi, fè yon ti dòmi nan lakou. Peze ti pous ble a, bann ti abòne a, peze ti klòch la pou n ka jwenn tout ti bèl bagay nou pral lage yo.